pral antre nan Excel dirèkteman nan telefòn mwen an. M pral chache aplikasyon nou te bay pou telechaje a, Office, m pral antre ladan. Mwen deja gen pwogram nan tou prepare, tou fini nan sou telefòn mwen. Mwen pral chache pwogram nan. Men li parèt. Pwojè konplè 2. Sa se pwojè nou pral devlope a. Jan nou wè la, se yon sistèm ki pral pèmèt nou konpare yon seri de pri ke nou machande nan gwo depo. Aplikasyon sa itil, pa egzanp, lè w ap travay oubyen si ou gen pou administre yon komès epi ou gen pou achte yon seri de machandiz pou fè komès la mache, premye bagay ou gen pou fè, ou gen pou machande nan seri de gwo depo, gwo magazen, ki pri yo genyen e ki pri ki pi bon pou ou. Ou pral mache nan yon seri de kat magazen, ou pral pran nòt tout chak pri yo, epi ou pral fè yon business intelligence. Sa vle di ou pral achte an entelijans. Ou pral note yo, ou pral wè kilès ki ba ou pi bon pri pou ka ekonomize lajan. Ok, se sa yo rele achte a entelijans. Lè ou antre la, ou wè nan premye kazye a, ou wè li di nou pwodwi. Yon seri de pwodwi ke ou ka machande. Sa yon egzanp li ye. Pwodwi sa yo ou ka chanje yo pou nenpòt pwodwi ke ou vle travay sou li, ou annik efase yo, ou met pwodwi, ou ekri pwodwi oubyen ou vle travay la. Pwojè nou pral devlope a, li pral pèmèt nou fè yon sistèm konplè ki pral otomatize, ki pral ede nou pran desizyon sa yo. Ou ka itilize l nan yon konpayi, ou ka itilize l nan negòs pwòp pa w, e ou ka itilize l menm pou pwòp nesesite pèsonèl ou lè ou pral fè mache, ou itilize sistèm sa. Makèt ou pral fè, ou ka note yo. Si ou administre yon seri de garaj kote ou gen pou achte, pou machande yon seri de pri, pou chache pi bon pri, sistèm sa ap ede w fè li. Sa entelijans negòs la fè, li ede w pran yon bon desizyon pi rapid. Ok? Wè li gen lis pwodwi yo. Lè fini li di w kantite li bezwen an. Lwil li bezwen 2. Nan ki mezi lwil sa yo ye, lè w fè yon ti vire, ou wè se pa 10 lit li ye. Ok? Epi diri yo, li kontwole pa sak de 10 kilo. Menm bagay a mayi, a pòmdetè, zonyon, tomat, farin, vinèg, sik. Sa yon seri de egzanp mwen pran. Ok? Lè w fin gen kantite yo, ou gen mezi yo, kounye a ou pral kòmanse machande nan depo yo. Ou gen gwo depo, premye gwo depo, non sa ou ka chanje yo. Ou ka met non mèt machann nan. Ou ka met depo Jak, depo Pyè, Pyè, ou ka ekri ladan de non vrè depo a ou vrè negòs kote ou gen, kote w ap machande a. Sa e tout pri gwo depo, premye gwo depo. Sa e tout pri dezyèm gwo depo a. Wi. Lè fini, m pran nòt twazyèm gwo depo a. Tout pri yo nèt. Pri pòmdetè, pri zonyon. M pran pri kounya katriyèm gwo depo. 30 dola, sa yon egzanp wi, m pa konn kòman pri yo ye Ayiti. Men, sa yon egzanp mwen ba nou. Machande tout pri sa yo. Ou ka al sou entènèt, ou wè lis pri yo, ou dechaje lis pri yo. Ou gen yo la sou sistèm nan. Kounya ou pral wè ki moun ki ofri yo pi bon pri. Sistèm nan, li annik pwograme a yon seri de kalkil otomatize Excel ba ou, li gentan montre w ke premye depo a, tout pri yo, Lè w fè adisyon pri yo, li di w pa egzanp, 119 dola. Li ka koute w pou achte tout machandiz sa yo. Ok, nan premye gwo depo a. E li ki make w la an vè. Wè, e sa l ap di w la. Se li ki pi gwo. Lè fini ou ka gen, nan gwo depo a, ou gaspiye 147 dola, li chè. La, 121 dola, ou pa tèlman chè. E sa, 144 dola. Ok? Lè fini sistèm nan, ou desann ankò. Kisa l montre w ankò? Lè w fin desann la, ou pral wè kounya rezilta kalkil yo. Li pral montre w chak pwodwi yo epi l pral di w ki depo ki gen pi ba pri. Li montre w la, premye gwo depo a, ou ka gaspiye ladan 119 dola nan tout pwodwi sa yo. Lè fini li di w ki gwo depo ki gen, ki pi chè nan kat yo, chak pi chè. Men ni, li di w gwo depo, dezyèm gwo depo a, li di w se li ki pi chè. Ou gaspiye ladan 147 dola. Egzanp, ou gen pòmdetè. Pòmdetè li di w, a sak 10 kilo, ou ka gaspiye 30 dola. Sa yon egzanp, wi, m pa konn kòman pri yo ye Ayiti. Men, sa yon egzanp mwen ba nou. Pa egzanp, pòmdetè, li di w sak 10 kilo, ou ka jwenn li pou 30 dola. Nan depo ki ba w pi ba pri a. O? Men, menm pòmdetè sa yo, w ap jwenn li 22 dola nan depo ki pli chè a. Wè, li ba w yon chanjman. Sa yon depo ki pli chè pase lòt pri yo chè, men, pòmdetè ladan l, e li w ap jwenn li pi bon mache. Wè, kounye a l ba w yon seri de enfòmasyon kote ou ka pran desizyon. Ou ka di, bon, m pral achte machandiz sa yo, m pral achte yo nan premye gwo depo a, m pral achte seri de machandiz sa yo ki pi bon pri, men pòmdetè a, m p ap achte l nan premye gwo depo a. Pòmdetè a, m ap achte l nan dezyèm gwo depo a, paske li ban m yon pi bon pri, m ap gaspiye 22 dola ladan l. Wè, kounye a la ou kòmanse pran bon desizyon. E ou pral gen 8 dola ou pral fè ekonomize ladan l. Lè nou devlope pwojè sa, li pral ba ou yon, kòman yo di, el gráfico, un gráfico. Li pral montre ou an grafik pwodwi ki pi chè a e pwodwi, kòman yo vann pwodwi yo nan de magazen sa yo. Ki pwodwi yo vann pi chè e ki pwodwi li vann pi bon mache. Se magazen ke an jeneral li vann ou pi bon pri. Koulè ble. Koulè jòn ou koulè zoranj, se depo ki ba ou pri pi chè. Men nan grafik sa ou wè la, li pral di ou nan chak pwodwi, nan de magazen sa yo, kòman yo vann pwodwi sa yo. Kounye a ou pral jwenn ke magazen ki ba ou pi bon pri a jeneral la, li vann lwil la pi chè. Wè, ble a pi wo pase jòn nan, sa vle di ke lwil la pi chè. Ok, apre sa, diri a pi chè tou. Ok, e sa di grenn, men se, kòman ta di sa, kalalou m t ap mete, kalalou, djondjon. Ok, li vann pi chè tou. Men mayi, li vann li bon pri. Mayi li vann li bon pri. E pòmdetè a, li vann li chè. Apre sa, zonyon, li vann li pi bon mache. Tomat, li vann li pi bon mache. Oh! Dezyèm magazen an vann tomat la twò chè. Gade, gade jan jòn nan moute. Li vann tomat twò chè dezyèm magazen an. Li vann farin nan twò chè e li vann vinèg la twò chè. E sa k fè li vin soti chè konsa. Ok, kounye a nan grafik sa yo, li di w, li montre w kòman pwodwi yo ap evolye epi ou ka pran yon desizyon. Gen anpil nan nou ki gen yon ti konesans Excel e gen nan nou tou ki pa gen okenn konesans Excel. Mwen di nou pa fè tèt nou pwoblèm, Nou la nan kou a, nou pral aprann e nou pral avanse ansanm. Lè m di w sa otomatik ou ka chanje l, se ke gwo depo sa, pa egzanp, li ba ou 119 dola an total. Si w chanje pri a la anlè a, pa egzanp, nou pral voye l dèyè, gwo depo sa, nou pral di li vann lwil, nou pral fè yon klik la, 17 sa, nou pral voye l fè 17 sa, nou pral voye l fè yon 300. La. Mwen ekri 300 ladan. M bay enter, kounya, sèl 300 sa m gentan chanje a, gade, ou wè l pa vè ankò. Sa vle di ke li vin pi chè. Kounya, premye magazen, premye depo a, li vin pi chè. Kounya, ki depo ki vin pi bon mache? Se twazyèm gwo depo a. La ou pral gaspiye 121 dola. Lè fini, lè w fin dèyè, lè w fin anba, tout bagay chanje tou. Tout bagay chanje nèt paske li otomatik. La, li gentan di w, pi ba pri a, kounya w ap jwenn li nan twazyèm gwo depo a. Wè? E premye gwo depo a, li vin tounen depo ki pi li chè a. Paske nou voye yon lwil a 300 dola. Ok? Lè fini, grafik la vin chanje tou. Li di w, men pwodwi ki pi chè nan tout magazen yo, lwil. An de magazen sa, lwil la chè anpil pase tout pwodwi yo. Lè fini, w ap wè tout pwodwi yo pi ba, pi ba, pi ba, epi men lwil, se la pri a eksploze. Sètadi ke, zanmi, se sa yo rele entèlijans biznis. Se yon bagay tou senp nou itilize chak jou lè nou pral fè makèt. Gwo komès itilize yo, gwo biznis itilize yo, se konsa nou fè li. Pwogram sa, nou pral devlope l ansanm, pazapa, pa leson pa leson. Lè nou fin gen l sa nèt, se pwojè sa nou pral devlope nan premye kou sa. Ok, zanmi? Pran kouraj.